Patrick, no, don't do it. Videyo jodi a pa twò long men se yon move nouvèl mwen pote pou nou apwopo de atis ayisyen sa ki apèn pèdi lavi l nan moman m ap rekòd videyo sa. Misye rele G-Lex. Anpil nan nou ka gentan wè de kiyès m vle pale. Nèg ki fè mizik. Pale mal sa pa fè m way. Nou tout ap fè l nou anba chay. Ak mizik. Patrick no, don't do it. Tou lè 2 mizik sa yo feat Toby. S on jèn atis ki gen anpil talan e ki gentan ap fè pale anpil de li pou jan karyè l te kòmanse ap pouse flè, espesyalman nan vil Okap. Nou ka wè Toby vann misye anpil tou. 2 mizik misye fè pou dènye moman sa yo ki fè anpil bri yo, Toby sou tou lè 2. Men malerezman, misye desede ak yon maladi anpil nan nou abitye genyen trè souvan. Nan plas sali, n ap di kouraj ak fanmi G-Lex, lanmò se yon pasaj oblije, ke nanm li repoze an pè, men li twò bonè se pa konsa pou atis lan ta pèdi lavi l. Men se kòman atis lan fè mouri menm? Poko gen plis enfo sou dosye sa, men daprè kèk enfo, yo di m yon senp vant fè mal misye te genyen tou dènye moman ki sot pase yo la pandan l te Sendomeng, spesyalman nan vil Santiago. Misye desann Ayiti yon fason pou l te ka al konn sa k pase l, men rive l rive Ayiti, li te vin pi grav ak vant fè mal la. Epi nouvèl ke n ap resevwa, se nouvèl lanmò misye. Nou poko ka opine de sa, paske mank enfòmasyon sou lanmò misye, men si se vant fè mal ki touye l vrèman, se paske l manke fè pridan, koz quand il s'agit de vant fè mal, kèlkeswa s on moun ki t ap fè w mal, oubyen yon senp bagay ki ba ou l, s on mikwòb ki pase pa bouch ou li ye. Oubyen se malfonksyon ki koz kò a pran yon chòk ki ka koz maladi sa. Men nan ka pa G-Lex la, nou poko gen plis enfo sou dosye lanmò misye a. Abòne pou w ka ret konekte avè nou paske nou pral chache plis enfo sou dosye lanmò misye a pou nou kapab pote pou ou. Nou konnen l deja, m renmen nou anpil anpil, byen ke videyo a pa twò long, n ap kwaze pou yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se TSDK. Babay tout moun. Baw!